Kèt. M gen 20 tan sa mennaj mwen. M pa janm fon teste l. Jodi a fò m ta fon ti teste wi, men se kijan m pral teste l? E mwen manzè son fanm a gran may. Kenenpòt ti may pap pran nan kou a. Oke, oke. M wè on plan. M wè kijan m pral pase. M gon limyè. M pral ekri l, m ap di l nou kite, m ap wè kijan l ap reponn mwen. M ap gad si l pap fon ti kriye. M voye di, Bee, mwen gen yon bagay pou m di w, men eseye konprann mwen chè. Mwen santi m bouke nan relasyon nou an. Depi jodi a, nou kite. Kounye a m pral tann repons li. M pral tann repons lan. M pral gad si li pa fon ti kriye. Zen an menm. Nou gen 20 tan ansanm, m ap gad si li pa. M ap gade si li pa fon ti kriye jodi a. Woy, sa li vle di m la? What? Bon, mwen menm tou, mwen te anvi di w sa, men mwen pa t wè kijan. Kòm jodi a ou deside di m sa, bon sèl sa m ap di w, lanmou se konsa bat pou jwenn moun pa w la. Bon vwayaj ak moun ki pral nan vi w la. Li gentan ap kriye, ban m voye di, bee, m yon prank wi chè. Wi, sa li vle di la? Kanpe sou pwen kou an. M gentan bloke nimewo ou a. Oh Jezi papa. Manman! Manman! Manman!